Bonswa, bonswa tout moun. Non mwen se Martine Delaunay. Mwen se yon doktè naturopatik. Mwen byen kontan aswè a ankò nou reyini. Ti rankont sa yo fèt nan kad pwogram edikasyon sou lasante ke gwoup non-profit Nature Knowledge and Health pote pou kominote ayisyèn nan. Si nou gen de sijè oubyen de kesyon ke nou ta renmen ke nou debat nan pwogram sa a, nou mèt ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Website nou se nkhlife.org. Pou nou kapab tande repriz emisyon an, nou mèt ale sou YouTube epi n ap chèche chanèl NKH Life. Nou ta renmen pou nou souskrip a chanèl lan pou chak fwa ke gen yon emisyon ki sòti pou nou kapab revize, pou nou ka jwenn li. L ap ede nou anpil si nou like chanèl lan. Epi, n ap byen kontan pou nou kontinye pwodui nouvo emisyon a chak fwa. Nou di nou mèsi anpil pou patisipasyon nou nan pwogram sa. Kòm dabitid, n ap repase ti prensip ke nou toujou pale de yo chak fwa n ap fè pwogram nan, yon fason pou nou pa janm bliye yo, epi youn pa youn pou nou abitye tande yo epi pou nou aplike yo natirèlman nan vi nou chak jou. Bwè yon ti dlo sitwon byen lejè, byen dilye chak maten anvan w manje. Sa ede nou pou nou netwaye estoma, reyidrate kò nou, epi kenbe kò nou an sante. Swen bouch ak lwil kokoye. Souke lwil kokoye nan bouch nou pandan 5 a 10 minit avan oubyen aprè ou fin bwose dan w. Lè w fini, ou jete l nan fatra. Sa ede kenbe jansiv la vrèman pwòp epi li pwoteje nou kont kari dantè, kont enflamasyon, tout bagay sa yo. Fè yon ti rafrechi avèk fwi nan dlo n ap bwè pou nou kapab resevwa tout vitamin, tout mineral ki nan dlo a. Nou gen dwa mete po dlo a nan frijidè a, nou konnen se kantite sa n ap bwè, epi nou mete tout fwi nou bezwen ladan l. Li t ap pi bon si nou pran fwi yo òganik, patikilyèman si n ap mete blueberries avèk raspberries ladan l. Bwè te chak jou, patikilyèman lan apre pi gwo repa jounen an, pou trè souvan pou Ayisyen se manje midi li ye, epi ou ka tann yon 20 minit apre ou fin pran li, l ap ede w fè dijesyon pi fasil. Manje manje latè, manje nou kapab rekonèt lè w gade l, olye pou nou ta pran yon manje ki remanye, ke an anglè yo rele processed food. Fè mouvman, fè egzèsis, danse, mache, etsetera. E si nou kapab sye, se ankò mye. Sa pèmèt sikilasyon an fèt pi byen. Epi konsa n ap rete, n ap vaskilarize tout pati nan kò nou. Pase yon ti tan deyò kay la, nan lanati, anba yon pye bwa, pou nou pran yon ti solèy, pou nou respire plis è fre, plis oksijèn. Pran yon ti beny sèl depsonn chak jou, oubyen, I mean, 3 fwa pa semèn, 3 a 4 fwa pa semèn. Si nou gen benwa lakay nou, nou gen dwa mete, prepare yon ti dlo tyèd, nou met sèl depsonn nan, nou kouche ladan l pou yon 30 a 45 minit. Si nou pa gen benwa, sa pa fè anyen, ou gen dwa pran yon kivèt, ou prepare menm dlo a, epi ou mete pye w tranpe ladan l pandan yon 30, 45 minit, jiska 1 èdtan. Sa ede nou absòbe plizyè mineral nan dlo a, patikilyèman manyezyòm, ki pral ede nou al a la twalèt, si nou ta manke sa, si nou ta gen pwoblèm konstipasyon. L ap ede nou relache misk nou, ede nou anpil. Men li toujou bon pou nou pale avèk yon naturopathic doktè oubyen yon moun ki konnen pou l kapab byen analize medikaman n ap pran yo pou entèraksyon yo pa fèt nan yon jan ke nou pa bezwen. Men sa ki bon avèk metòd d'absòpsyon sa, le fèt ke l ap pase pa lapo, nou pa sanse pran anpil ladan. Jodi an, se yon sijè ki ase enpòtan konsa ke nou pral pale de li. An jeneral, jan nou prezante tout sa n ap fè, nou renmen prezante yon sijè pa avèk ankenn, n ap di mo fanatism, nou pa gen yon bagay ke n ap enpoze bay pèsonn, men nou panse ke toutotan ke nou genyen yon edikasyon, nou gen yon fòmasyon, nou gen yon konpreyansyon de yon sijè, toutotan li pi fasil pou moun nan fè de chwa ki eklere, jan yo di an. Donk, jodi an, n ap pale de ki se yon sijè, m pral rele li yon sòt de adiksyon ki aksepte. yon adiksyon dous, ke tout moun, pa gen twòp moun ki fè twòp pale anpil avè l, ki fè twòp jijman sou li. Ki sa li ye? Se afè manje vyann. M ap pale, m ap prezante l de manyè syantifik, san okenn atach relijye oubyen san okenn atach emosyonèl vrèman, men m ap prezante li avèk lè fè, kisa ke li fè sou kò nou, e lè nou manje vyann, e kisa tou ke li kapab fè sou anviwònman kote n ap viv la, sou tè a, lè nou ankouraje biznis vyann, lè nou achte vyann, lè nou fè sikilasyon vyann fèt nan lemond, men kisa nou kontribye a li. Donk, se yon kesyon de fè. Lè fini, lè m fin prezante nou fè sa yo, m pa ka jis di nou poukisa, oke, lè m fin eksplike nou poukisa nou pa ka manje vyann, poukisa li pi bon pou nou pa ta manje vyann, epi pou m kite nou, tandiske nou konnen trè byen ke nou abitye manje vyann, nou pou m di nou, oke, pa manje. Gen moun k ap mande m, èske w vle m fè li bripsoukou? Oubyen, do you want me to do it cold turkey, an anglè? Donk, nou gen yon envite aswè a ki li menm li genyen plis ke 20 an depi li kòmanse chemen sa a pou l te detache l de vyann. E nan chemen an, li vin konprann kisa manje vyann nan reprezante, kisa k pase yon moun lè w ap manje vyann. E paske li kite manje vyann tou, li konprann kisa k pase lè w pa manje vyann. E li fè detachman an, m twouve, de manyè trè òganize, an se sans ke li menm te kòmanse fè de tès mediko, de tès sangen pou l wè dane an ane, de mwa an mwa, ki sa k pase nan kò l, èske li gen de chanjman, èske li gen deplesyon, èske li genyen de defisyans, èske li gen de pwoblèm. Donk, nou pral tande Paul Jérémie, lè m fin ekspoze fè vizavi de vyann nan, nou pral tande li ki pral eksplike nou kisa li menm li te genyen kòm eksperyans, e n ap tire de sa kisa nou menm nou kapab fè, si sa ta enterese nou pou nou ta chanje vi nou nan sans sa. Ok. Donk, pwodiksyon vyann nan lemonn, sou latè, se yon bagay ki itilize anpil resous. Li itilize dlo, li itilize tè, li itilize manje, li itilize enèji, epi li kreye anpil dechè. Dechè, sa vle di fatra. Ke se fatra vyann, rès vyann nan li menm ki pou jete, ke se plastik ki itilize nan tout packaging, nan tout preparasyon, ke se emisyon gaz karbonik avèk tout lòt kalite gaz toksik nan anviwònman an, tout sa se de dechè. Donk, n ap fè yon ti etale sou sa. Nou konnen ke pou yon moun kapab fè elvaj, pou kapab pwodui vyann, fò w fè elvaj danimo. E pou w kapab fè elvaj danimo, fòk ou gen tè. Donk, 80 a 90 pousan deforestasyon mondyal la relye dirèkteman avèk vyann. Sa vle di ke moun oblije koupe pyebwa, anpil, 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 anpil pyebwa, pou yo kapab jwenn espas pou yo fè elvaj bèt. Lè m pale bèt, m ap pale de bèf, m ap pale kabrit, m ap pale poulè, tout kalite bèt. Donk, pou yo fè elvaj vyann, pou yo ka pwodui vyann, donk yo oblije koupe pyebwa pou fè espas, pou fè tè. Donk, nou konnen ke pyebwa se sous oksijèn nou. Pyebwa pirifye lè. Pyebwa, li gen an pakèt nesesite nan mond lan pou nou genyen ni, paske li kontribye dirèkteman avèk pote lasante pou nou. Ke se fwi pyebwa n ap manje k ap ba nou vitamin avèk mineral, ke se oksijèn pyebwa ap mete pou nou ka respire, avèk pirifye è sa a, vle di pran tout gaz karbonik ki pwodui yo pou l kapab transfòme l li menm avèk fotosentèz pou l fè oksijèn. Donk, tout bagay sa yo, prezans pyebwa a ki fè ke gen dlo yon kote, tout sa yo, donk lè nou oblije koupe pyebwa jis pou nou kapab fè espas pou nou mete bèt grandi, donk sa a li se yon gwo pèt pou lanati, li se yon gwo pèt pou nou antanke imen sou tè sa. Depi lane 1900, o fò m di nou tou ke 15 a 20 pousan emisyon gaz karbonik ki fèt, li ankò lye avèk pwodiksyon vyann. 15 a 20 pousan tout gaz karbonik ki kreye, ki pwodui yo, li lye avèk pwodiksyon vyann. E m byen di pwodiksyon. Pwodiksyon pa egal konsomasyon, paske ou gen dwa pwodui li, men li pa konsome. Sa vle di gen yon bon pati ladan l ki ka ale pou fè dechè. Depi lane 1960, yo remake ke moun manje 5 fwa plis vyann ke avan. Sa vle di non sèlman popilasyon mondyal la ogmante, Sa fè ke pliske gen plis moun, donk moun konsomasyon vyann nan vin pi plis. E yo wè ke non sèlman se poutèt popilasyon an, men moun menm vin gen yon atach patikilyè, m ap rele l ankò, aplon yon cha yon cha, li gen yon adiksyon, moun devlope adiksyon an avèk vyann. Donk, akoz de adiksyon sa, moun ki ap fè elvaj, moun elvaj bèt, yo wè ke biznis lan bon. Donk, vag la anvayi tout moun, yon pakèt moun ki fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt benefis nan fè biznis vyann. Nou konnen ke plante pyebwa ak forè se premye fason pou nou anpeche rechofman planèt la. Donk, akoz de tout pyebwa sa yo k ap koupe, nou gen yon gwo deforestasyon. Donk, planèt la, li kòmanse ap rechofe, l ap rechofe, l ap rechofe, e avèk tout konsekans ke sa genyen. Sètadi, jan yo di, font dè glasye, donk pral gen plis, ap gen bokou plis dlo, epi mwens tè, tandiske tè a, nou konnen ke tout tè, tout latè a, se pa, latè a pa kouvri de tè sèlman, li gen bokou plis de dlo ke de tè. Donk, si kounye a la, tout ti kal tè ki te rete pou nou siviv la, paske nou pa pwason, nou pa ka viv nan dlo. N ap retire tout ti forè ki pou te ede nou viv, e anplis planèt la ap rechofe, enben ki sa k pase? N ap pèdi nan tè a. Nou p ap gen espas pou tout moun. Nou gen yon popilasyon k ap ogmante e nou pa gen espas pou tout moun rete ladan l. Donk, n ap vin rann latè a vin pi difisil pou nou viv antank imen, e se la nou genyen. Nan afè elvaj zanimo sa, fò nou kontwole ki kantite enèji k ap depanse. Lè m di enèji, m ap pale de resous, ke se lajan, ke se kouran pou konsèvasyon, ke se pwodiksyon de plastik, gen tiye bèt la, gen konsève vyann nan, gen transpòte vyann nan de vil an vil, de peyi an peyi, deta an eta, e de menm kontinan an kontinan. Donk, chak fwa m monte, nou wè ki kantite enèji k oblije depanse. Si se de vil an vil, li gen dwa se yon machin ki itilize, donk machin sa ap konsome enèji, l ap konsome, l ap fè gaz karbonik, l ap bay lafimen, l ap polye lè a. Si se de peyi an peyi, kounye a w ap pase avèk de zanjen ki bokou pli gran, k ap konsome plis de choz, de kamyon, etsetera. E ou menm oblije gen de fwa pran de avyon pou tout sa pou transpòte vyann. Donk, tout sa se resous k ap itilize pou satisfè palè nou antank imen, pou satisfè anvi nou genyen pou nou manje vyann. M panse ke tip dedikasyon sa vrèman nesesè pou nou menm nou konnen kisa m ap kontribye, a kisa m ap kontribye la lè m rete m achte vyann nan pou m manje. Epi kounye a la, lè w fin fè tout depans denèji sa, gon gaspiyaj ki potansyèlman pral rive. Poukisa? Paske moun jete anpil lèt avèk vyann lè yo achte yo. Ou gen dwa achte li, sa pa vle di ke kounye a la, l ap sèvi avè l. Donk gen dechè yo ki pral fèt akoz de acha de vyann sa, ke se nan makèt ap gen dechè, ke se lakay moun endividyèlman ap gen de dechè. E nou deja gon pwoblèm de dechè sou latè. An 1961, m ap ba nou kèlke chif, lè m ap di, ok, tout transpò, tout bagay sa yo, si m ba nou de twa chif, menm si yon sèl liy de chif, n ap ka konprann de ki kantite de pwodiksyon n ap pale. An 1961, nou te pwodui sou latè anviwon 50 milyon de tòn de vyann. 50 milyon de tòn de vyann. Sa se an 1961. Biznis la byen mache, li byen kontinye. An 2014, nou depase 300 milyon de tòn de vyann. Sa se pwodiksyon. Nou depase 300 milyon. M pa gen chif pou 2020 an. Men si an 2014, ki te 7 an de sela, nou te wè ki kantite vyann nou sèvi, 6 an de sela. Donk, nou kapab wè ke an 2020, 2021, nou gen ankò yon pi gwo pwodiksyon. Nan dènye 40 a 60 ane ki sot pase la yo, nou pèdi anviwon 40% de forè amazonyèn nan. Sa se nan dènye 40 a 60 an ki sot pase la. 40% forè amazonyèn nan ale. 40%, 14% tè a te kouvri avèk forè amazonyèn nan, kounye a nou gen mwens de 6% ki kouvri avèk forè amazonyèn nan. Forè amazonyèn nan, se yon kote ki gen yon pakèt pyebwa, se youn nan, m ta ka di, baz kote oksijèn pwodui pou latè, pou ke aktyèlman li gen pyebwa. Donk, se yon kote ke nou te sipoze antank imen konnen fò nou konsève l sen. Men non, gen anpil pyebwa ki koupe la pou vyann kapab fèt, pou elvaj kapab fèt. E sa se forè amazonyèn nan. Men gen, se tout kote atravè latè, kote ke moun rete, ke pyebwa ap koupe, ke elvaj danimo ap fèt, pou ke vyann kapab pwodui, pou ke vyann kapab vann. Donk, sa montre nou kijan aktivman, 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 pwodiksyon de vyann nan, chak jou, chak è ki pase, chak minit ki pase, li koze ke nou ap detwi tè a avèk anviwònman kote n ap viv la. Ok, donk sa se pou latè. On moun gen dwa di konsa, ok, well, mwen menm m gentan granmoun, m pa fè pitit, ou konprann, ni pitit pitit mwen pa, m pa kite ke, pa gen moun m ap kite, m pa gen pitit pitit ki pral soufri de tsunami, de quoi que ce soit, de toutes les façons, ça ne m'intéresse pas. Gen moun ki kapab di sa. Men kounye a la, ann nou pran a un niveau personnel pou nou wè ke kisa pot manje vyann nan fè sou kò. Pou kòmanse, ban m di nou, en termes de nutrition, vyann pa gen yon pakèt nitriman ladan l. Sa vle di ke kote ou kapab pran yon legim, ou pran yon fwi, l ap gen pwoteyin, l ap gen glisid, l ap gen, I mean, lè m di glisid, m di, sa vle di karbohidrat, l ap gen vitamin, l ap gen mineral, l ap gen dlo, l ap gen fib, l ap gen tout sa yo ladan l nan yon fwi oubyen nan yon legim, yon sèl. Enben, vyann nan li menm, li majoritèman fèt de pwoteyin e grès. Li gen yon ti kal, nan zo yo sitou, li gen kèlke mineral, men an kantite, li pa gen anpil mineral. Li pa gen fib ladan l. Ou konprann? Li pa gen tout vitamin ou bezwen yo. Menm si li gen yon ti kantite, se pa ke li totalman absan de sa, men majoritèman se pwoteyin avèk grès ki nan vyann. Donk, sa vle di ke kò a bezwen tout lòt sa m t ap site talè yo pou yo fonksyone, pou fè dijesyon, pou detoksifye, etsetera, etsetera. Bèt yo ke y ap prepare pou al manje a. Donk, nan biznis, genyen yon prensip. Ou pa depanse twòp, epi ou fè yon jan pou kapab fè yon maksimòm pwofi. Yon moun ou pa ka kòmanse yon biznis vrèman, epi w ap mete yon pa, li pa trè enteresan ou mete yon pakèt, pakèt, pakèt resous lajan deyò, epi ou poko menm si ke w ap fè kòb sa. Ou vle depanse yon minimòm, epi pou gen yon maksimòm dantre. Donk, lè moun nan l ap fè biznis elvaj danimo a, li pa pral depanse yon pakèt bagay pou bèt la. Li pa pral, dayè se yon bèt yo pral tiye, li jis bezwen bèt la vin gwo, pou l kapab gen yon mas miskilè, pou l kapab vann li, pou l fè yon maksimòm de benefis. Li pa gen twòp pwoblèm si bèt la malad, di moman ke vyann nan parèt bèl, li woz, oubyen l ka fè l parèt byen, byen jòn, byen pa byen, byen wouj, li pa gen pwoblèm. Donk, bèt yo ap viv nan de ekstrèmeman move kondisyon, yo pil sou pil. Nan lè yo kòmanse malad, yo enjekte yo tout kalite antibyotik, yo enjekte yo tout kalite òmòn pou fè kwasans lan fèt byen vit, byen vit, byen vit, byen vit, pou yo kapab gentan vann yo e ekoule yo rapid. Donk, bèt sa yo, yo maltrete, yo pa trete kankou des êtres vivants, m ta ka di w. Se vrèman, se yon bagay, si yon moun gen yon tan, al vizite yon kote, yon poulaye kote k ap pwodui anpil, anpil vyann. Al vizite yon kote k ap pwodui anpil vyann bèf. Al gade pou wè kote y ap tire lèt pou lèt ou pral bwè a. Al gade pou wè. Pou wè si bèt sa yo genyen ki pa janm mache depi lè yo fèt rive, yo kanpe kote yo kanpe a, epi se y ap trè yo, y ap pouse, yo pa ka manje, yo ka fè yon twou nan lestomak yo menm, yo foure manje a, degaje yo pou manje a dijere, jan l ka dijere, yo gwosi, se sa ki enpòtan, epi kou l fon lè, koupe tèt, fann, epi ale bay moun manje vyann nan, epi rale lèt la. Se ekstraòdinè. Antanke moun, nou menm ki genyen yon kè, ki gen feeling, ki gen emosyon, si nou ta wè bagay sa yo, sa ta ka kont nou pou nou di, konn sa k pase, m pa nan bagay sa mwen menm, m pa ladan l ankò. Kounye a la, imajine w ke bèt sa k ap pase mizè a, kiyès ki pral manje l? Ou menm. Y ap marinen vyann nan, y ap met bon ti sèl, bon ti asid, epi pou ou menm, nan yon bèl ti plat pou manje l, pou manje bèt sa a. Kounye a, fò m fè yon ti remak pou m di yo, wi, gen de lè yo konn ekri ke bèt la humanly taken care of. Ok, èske, an nou di li humanly taken care of, paske se konsa yo di l pou yo fè w konnen ke vyann nan òganik, yo pa ba li òmòn nan, yo pa ba li sesi, yo ba li gwo espas pou l kouri, yo ba li, gen ki menm gen non, etsetera. Men li still fèt pou purpose pou manje l. Sa se youn. Dezyèmman, menm si l pa gen òmòn, gen de lòt efè m pral pale de yo la kounye a, yo still rive sou kò w lè w manje yo, vyann sa ki menm òganik la. E de kisa m ap pale? M ap pale ke vyann an jeneral fè kò moun asidik. Ke l gen òmòn, ke l pa gen òmòn, ke l òganik, li pa òganik, li fè w asidik. Lè m di fè w asidik, sa vle di ke pH kò w gen tandans pou diminye. Epi, ou gen tandans pou fè seri de maladi enflamatwa, de maladi kwonik. N ap site kèlke, n ap site gout, n ap site tansyon, n ap site dyabèt, n ap site plizyè maladi kadyovaskilè, n ap site stroke, n ap site tout sa ki vini, ki kenbe men youn a lòt sa yo. Sa se depi nan manje vyann, depi w abitye manje vyann, se sa k ap rive. Kounye a, grès vyann nan, paske vyann nan kwi, bon, moun pa manje vyann kri. Kwison vyann nan, menm kan ou te kwit li grilled, menm kan ou te kwit li whatever sa w te fè a, li fè ke grès la vin pi satire ke li te deja satire. Donk, grès la li menm ki nan vyann nan, kisa l pral fè? Li pral chache yon kote nan kwen kò w ki se veso w, ki se fwa w, ki se bon ti veso ki nan tèt ou yo, ki pou ede w vaskilarize sèvo w pou w ka reflechi byen, tout bagay sa yo. Li pral fè aterosklewoz pou ou, li pral bouche tout bagay sa yo, epi kounye a la ou menm, kisa k pase? Ou a risk pou tout maladi kwonik nou sot site la yo. Sa se jis nan manje vyann, ke li òganik, ke li pa òganik. Risk kansè ogmante jis avèk manje vyann. Epi risk osteoporoz tou, paske vyann pa gen kantite mineral pou l gen pou li fòme zo. E trè byen antandi, nou pa bliye ke gen dyabèt, ki se yon maladi ki ase kwonik, ki ase repandi, obezite, tout sa yo, risk la ogmante lè n ap manje vyann. Mwen menm, pèsonèlman, mwen gen eksperyans avèk plizyè pasyan ki te dyabetik. An jeneral, dyabetik se yon maladi ke yo di ki pa, ou genyen ni depi w, sitou si w te gentan nan ensilin, ou genyen for life, that's it. Sitou dyabèt tip 2. Gen moun, yo jis kite manje vyann, yo reverse dyabèt la, yo pa gen dyabèt ankò, yo pa bezwen pran okenn medikaman. Mwen gen eksperyans pèsonèl sa. Kounye a la, nou gen dwa rive kote ke n ap pale de moun ki gen de, antanke imen, ki gen de emosyon, ki di ke manje vyann se yon bagay ki kriyèl akoz de kondisyon bèt la e ke moun yo, yo plis fokis sou fè afè de biznis. Donk, li vin pi difisil pou moun sa yo care de bèt la. Donk, nou menm, se nou menm ki consumer a, n ap jis manje whatever yo ba nou. Depi yo byen prezante li, yo mete yon ti zonyon, yon ti sitwon, yo fè bagay la bon, santi bon. Epi se ou menm ki pran li, ki absòbe l. Kounye a, mwen reyalize ke mwen di nou yon pakèt bagay, ke se pa mwen ki envante li, se de choz ki trè piblik, ki de yon pakèt, pakèt etid fèt sou sa. Men mwen byen, m te vle byen detaye l pou nou. Epi m ap, an nou di ke genyen nan nou ki deside, ok, you know what, what do I do? M pa ka jis di w pawòl sa epi pou m lage w, pou m di w ale degaje w pa manje vyann. M panse ke li te ka yon tòti pou m fè nou sa. Men sa nou fè, nou chèche yon moun, kòm mwen te di nou talè a, ki gen eksperyans lan, ki fè tan an, ki pase pa chemen an, li pral pataje avè nou sa l te fè, ki jan l te fè l, ki sa l te santi, ki sa l t ap jere, pou nou menm, pou nou kapab konnen plizoumwen, ba nou ide, ki sa nou expect, what do I do, ki jan pou m fè l. Donk, se konsa m ap envite Polo, I mean, Paul Jérémie, Polo pour les intimes, pou li vin fè yon ti pale avè nou. Polo, se yon resous ayisyèn, se yon Ayisyen natif natal ki fèt ann Ayiti. Li nan Florida ap travay kòm yon entrepreneur de real estate kounye a la. Li te grandi, kòm nou di, li fè klas li kay Frè Sen Louis Gonzague. Li etidye nan Faculté de Médecine d'État d'Haïti. Li etidye nan Bastyr University, ki, I mean, li rele kounye a Bastyr University, pou ni nan medsin, ni nan medsin naturopathique, Seattle. Epi li se yon ekriven prensipalman. N a gen lòt okazyon pou nou resevwa Polo, pou li eksplike nou sou kisa l ap ekri. Li ekri sitou sou de sijè espirityèl, de sijè ke moun an jeneral pa pale, pou eseye fè self growth, self awareness, ede moun devlope yo an jeneral. Se sou sijè sa yo li ekri. Polo gen depase 20 an depi ke li te kòmanse chemen li an, e li te fè l de manyè trè entelijant, e m twouve ke se yon bon egzanp a swiv, byen antandi, se yon altènativ ke nou pwopoze. Polo, ou la? Wi, mwen la. Mèsi pou lenvitasyon, Martine. Donk, mwen la. Wi, w ap fè yon ti pale pou nou, Polo. W ap di nou chemen w te fè a, ki lè, nan konbyen, ki ane ou te kòmanse wè pou ki ou pa ta vle manje vyann, e poukisa ou te pran desizyon an, epi sa w te santi, kouman w te detache w de bagay sa a. Si w te ka fè yon ti pataj avè nou, m t ap byen kontan. Bon, pwoblèm nan se ke m ap fè l, wi. Men la, pou m ta di n konbyen tan, genyen moun la m konnen k sou liy nan k ap tou konn laj mwen. Donk, dizon, m ap fè l depi lontan. An nou di m ap fè sa depi lontan. Trè lontan. Oke? Efektivman, alò, mwen menm, m ta renmen di avan tou, Martine, etan done ke mwen menm, mwen konnen lajè despri ou, kòman ke ou gen yon lespri ki laj, ouvè, dayè, yon naturopat, kòm ou konnen mwen menm, mwen se yon naturopat manke, mwen se yon naturopat manke mwen menm, oke, mwen, M espere moun yo ap konprann dabò ke demach ou an pa vize pou vin kilpabilize okenn moun k ap manje vyann, jan moun nan chwazi viv, oke, e ke moun yo konprann, e m sispèk yo konprann sa. Nan tout rankont ou yo, tout prezantasyon w yo, se chwa w ap bay moun, w ap bay moun yo altènativ. E efektivman, nou twouve jodi an, prezantasyon jodi an, nou twouve ke se yon bèl altènativ ke w ap ofri moun, men toujou avèk dousè, avèk konpreyansyon, ou pa vini pou vin di moun kijan pou yo viv, ni pou fè moun santi yo koupab. Ekout, gen anpil moun ki santi yo trè byen, y ap manje ti vyann yo. Sitou ke talè a, ou te gen, m kontan ke w gentan antisipe bagay yo pou di ke, ekoute, gen moun k ap eseye minimize efektivman konsekans pwodiksyon e konsomasyon de vyann li genyen vrèman yon li pa enteresan pou le genre humain ou wè an nou di l konsa men m vle tout moun konnen ke ekout it is what it is gen moun k ap manje vyann ki s'en porte très bien e ki k ap viv byen e yo ka petèt pa konnen tenan e aboutisan yo, yo pa konn enplikasyon yo, yo byen, nou pa vini la pou nou vin deranje moun. Se kankou lan domèn de kwayans, ok? Donk nou vin ofri yon altènativ e mwen menm mwen kontan ke w ap ofri altènativ sa paske se yon altènativ ki vrèman viyab e ki swetab ke moun ka adopte. Mwen menm, ekout, jan ke w te di talè a, se pa, se paske presizeman, an grand pati paske mwen se yon naturopat rate, ki fè ke mwen vin lan vejetaris, ok, men avan sa, sètadi ke, ouf, m pa oblije di ane a kanmenm, bon, e dan lèzane 80, e kòmansman dèzane 80, mwen te deja kòmanse sansibilize sur le fait ke moun genyen yon konpozant mekanik, m p ap di moun se yon machin, moun gen yon konpozant mekanik, e lè yon moun pa reyalize sa, ou pa konprann sa, enben, kankou tout machin, kò a p ap ba w rannman pou l ba ou. E efektivman, gen anpil etid ki fèt, e Martine, m kwè Martine te gentan etenn li sou sa, ki montre ke la viande et le lait ne sont pas les aliments parfaits pour l'adulte humain. Vyann avèk lèt se pa pi bon bagay yon granmoun, yon moun ka manje pou yon sante optimal. Ok, donk se yon bagay ki enpòtan. Gen bagay ki pi bon pou kò a, gen bagay ki mwen bon pou kò a. E se nan sans sa mwen aplodi inisyativ Martine nan, ki pa vize ankò yon fwa pou l vin kilpabilize moun, pou l vin bay laleson, men pou l ofri yon altènativ ke l konnen ki viyab, ki valab e ki se yon richès. Donk, mwen menm, mwen te deja enfliyanse lan sans sa a pa mon oncle, notre oncle Tonton Deveuil, kòm nou konnen ki te li menm yon vejetaryen. Ok, m te toujou yon ti jan entrige pa le fèt ke, e ke mwen menm mwen sibi menm sò avèk Tonton Deveuil pratikman, se pratikman lan sèk pa m, se mwen sèl ki manje konsa. Donk se pa yon bagay ki ede non. Lè w lan yon demach konsa, kote ke ou sanble w prale a kontrekouran, kote ke dèfwa lè sa a ou riske ke moun ap nwi w, moun ap pase w nan betiz, y ap di w ke o o, sa w panse ou menm, ou genlè panse ou p ap mouri, wè, alò ke sa moun yo pa konprann, ekout, nou pa mèt lavi, nou pa mèt letan, e mouri an lè l vini w ap mouri, oke, ou manje byen, ou manje menm jan yon machin, gen machin ki fèt pou pran dyezèl, gen ki fèt pou pran gazolin, genyen ki elektrik, enben, yo detèmine, syantis yo, ke kò imen se yon kantite minimal oubyen pa ditou de pwodui zanimo pou l ta pran, pou l ta fonksyone pi byen. Oke, se yon bagay ki enpòtan, en. Se pa, e chif Martine te bay talè yo trè, trè revelatè, an se sans ke y ap montre kòman ke se kòmsi vin gen yon depravasyon lan sistèm moun, paske yo montre ke gen yon epòk, vyann se te yon liks. So, menm jan avèk sik, en, menm jan avèk sik rafine. Se te yon liks, se te bagay on lè, petèt yon dimanch, on lè konsa moun te manje. Se pa yon bagay ki te regilye konsa lan alimantasyon moun. Donk, mwen menm, kòman di, dabò mwen te enfliyanse pa mon oncle Tonton Duveuil, ok, answit mwen vin definitivman lanse m nan bagay la, se lè ke se nan premyè a dezyèm ane de lè m te Seattle, m t ap etidye naturopathic medicine, ok, lan John Bastyr College, ki kounye a rele Bastyr College, ki m kwè l toujou Seattle, ok, e se la kounye a la mwen vin ap aprann fondamantal yo, m vin ap konprann poukisa e manje tèl jan pi bon ke yon lòt jan, wè, donk, e se konsa ke mwen vini apati dè zane 80, m ta di 86, ouf, m di dat la ankò, bon, sa pa fè anyen, e ke mwen vrèman lanse m lan refòm alimantè. Alò, m ap ensiste nan plis refòm alimantè la, m pa vle kontrarye sa Martine sot di la, non, asavwa ke li gentan, li vrèman prepare nou. Li di n ke Wi, se vre, gen moun lan eseye refòm alimantè, pa egzanp, k ap seleksyone, ki trè selektif, lan, pa egzanp, ki tip de ze y ap manje, ki tip de vyann y ap manje, ki tip de lèt y ap bwè, ki tip de, men, se vrèman le cas de dire, son moindre mal. Son moindre mal. Donk, e moindre mal la, anfèt, m pa ta menm dwe ap pale de mal ou byen, men se yon lòt nivo. Ann di se yon lòt nivo. Nou pa pral pale de mal ou byen pou pèsòn la pa vin santi yo koupab la, ou konprann? Ann di yon lòt nivo. E mwen menm se konsa m te kòmanse. E m pa t fè anyen brisk. Men, M pa t fè anyen brisk paske m te gen lechwa. Paske m te tèlman te konn ap li, difèt ke m te nan yon fakilte de medsin. Non sèlman Ayiti, depi Ayiti, m te fè dezan fakilte medsin Ayiti. M vin fè dezan bò isit la ankò nan naturopathic medicine. Donk kòmsi m wè maladi, m wè moun k ap malad, moun k ap mouri, m wè moun ke doktè ap di w ke fòk ou fè sesi, fòk ou fè sela. Mwen menm, m di kèt, m se yon moun ki tèlman, you know, endepandan nan lespri mwen, m di kèt, m pa ta renmen pou se, you know, pou se yon doktè k ap vin di m ke m pa ka manje sesi, pa manje tèl jan. M di ke, ekoute, mwen deja konnen ki manje ki pi bon pou le kò, enben m pral travay nan direksyon sa a. Alò sa trè enpòtan, m pral travay nan direksyon sa a. E Martine te di nou sa tou, pa gen okenn moun ki panse ke du jour au lendemain, ou kapab kite des habitudes de toute une vie, ok, pou ke ou vin nan yon lòt. Then, ki fè ke mwen menm, mwen te kòmanse as, m te kòmanse kòm un vejetaryen dabò. Ok, sa vle di ke mwen pa t manje vyann, men m te toujou konsome les sous-produits animaux. Se, je veux dire en anglais, dairy. Ok, m te konsome fwomaj, m te konsome, anfen, byen si, leti, pwodui letye, ze, lèt, e byen si, m pa t janm ka negosye ti gato mwen. Sitou ti gato wiski ann Ayiti yo. Alò, m pa pale de kek ameriken yo non, mezanmi. M ap pale gato. Gato, bon bagay. Bon, donk, ki fè ke m kòmanse dans le végétarisme avan ke m ale lan vejetalism. Ok? Vejetarism se vejetaryen, vejetalis se vegan. Ok? Donk, m kòmanse pwogresivman. Ok? M pa fè anyen bris paske lè w ap fè bagay sa yo bris, ou vin gen tandans fè sa yo rele, ou vin gen craving. Ou vin kounye a la gen de peryòd boulimik kote ke ou anvi manje tèl bagay, tèl bagay ki te manke w, ok, ke w pa manje lontan, epi kounye a la ou ale ou fon, ou gave w de bagay la. Ok? Then, m kòmanse pa redui. M pa kòmanse nan elimine non. Evidaman, gen de maladi yo deklare yon moun genyen, enben, ou ka pa gen liks sa ke m te genyen mwen menm pou mwen pran, pou m fè bagay la à mon rythme, ok, pazapa, ok. Donk, men mwen menm, kòm mwen toujou pouvais me le permettre, m te ka pèmèt mwen pran tan mwen, fè bagay la nan ritm pa mwen. Ok, c'est ainsi que m pa kòmanse pa elimine vyann. Mwen kòmanse pa redui. Mwen se yon moun ki te renmen steak anpil. Mezanmi, m sonje, m te renmen steak, m pa t negosye ti steak mwen. Ok? Enben, sa m kòmanse pa fè, olye ke, pa egzanp, nan yon semèn, m konsome steak 3 fwa ou 4 fwa, m vin redui l a mwatye. M kòmanse pwogresivman e mwen, m pa elimine, mwen redui. Trè enpòtan. Mwen pa elimine, mwen redui. Paske mwen menm, lè m t ap kòmanse fè refòm alimantè mwen an, se pa t sèlman yon kesyon de vyann non. Alò, anpil fwa, moun yo fokis sou vyann, pwodui zanimo, nan refòm alimantè, men yo bliye ke yon bagay ki enpòtan tou, yon eleman enpòtan nan refòm alimantè, se la qualité et la provenance de ce que tu manges. Pa egzanp, li vrèman pi bon pou yon moun manje pwodui òganik oubyen byolojik, an fransè, alò òganik a li plis anglè, oke? Donk, bagay ki vini, ki pwodui san ensektisid, san pestisid, san zangrè chimik. Then, sa vle di ke mwen menm, se te yon bagay, se te yon refòm jeneral. E m ap mande m, Martine, dans quelle mesure yon moun k ap panse a fè refòm alimantè, èske elimine vyann e li menm ki pi enpòtan? Sitou si moun sa ase sofistike pou l konnen ke gen vyann ki mwen mal ke lòt. Oke? M twouve ke, e sa se depi lè m te fèk kòmanse lan ap familyarize m lan ijyèn natirèl, oke, li enpòtan. M pa pral di pi enpòtan enpòtan non, men li tout osi enpòtan pou yon moun kontwole sa w ap manje e kote l soti. E mwen menm, mwen se yon adèp de l'alimentation vivante. Oke? Sa vle di ke pifò manje m manje, li genyen yon, li le moins traité que possible. The least processed, the better. Mwens, sa vle di ke processing ke m aksepte, se la cuisson. Men jeneralman, lè yon jounen, w ap wè ke mwen plis manje alimantasyon vivant. Sa vle di ke se pifò sa m manje. Gen yon fòmil yo rele 60 20 20, e ki se 60 pousan de sa w ap manje, fòk li ta konpoze de alimantasyon vivant. Ke se swa fwi, fwi, salad, oubyen nan 60 pousan ou ka mete tou legim bouyi. Oke? Nan 20 pousan se pwodui, se bagay pwoteyinik, lòt la se pwodui ki farineux oubyen starches. Oke? Alò, n ap remake ke nan 60 20 20 an, pa genyen pousantaj pou lipid, pou grès. Paske nan pifò sa w ap manje yo, yo estime ap deja gen bagay ki gen grès ladan yo. Pa egzanp, si yon moun ou se yon vejetaryen, ou pa konsome vyann, enben, si w ap pran fwi oleagineux, oke, tèlke nwa, pistach, amand, pistachyo, nwa di Brezil, walnut, e lòt ankò, oke, yo genyen grès ladan yo. Oke, donk, pou m retounen ankò sou sa m t ap di an, li enpòtan pou n fè bagay yo pwogresivman. Kòm mwen di w, non sèlman mwen menm mwen te redui, m redui sou vyann, m redui sou pen blan. Bon, men yon lòt, n ap pale de vyann, tout bagay blan yo, e farin blan, diri blan, sik blan, menm sèl rafine ki blan an, oke, bagay blan yo, danje, tèt de mò. Donk, mwen menm, m te kòmanse pa redui, trè enpòtan, mwen ensiste sou mo redui an, m pa kouri elimine. Oke, si nan yon semèn m te konn bwè 2 soda, ou, alò, pa plis, pa 2 soda. Si m te konn bwè yon soda chak jou, enben m bwè yon soda chak 2 jou. Oke, men se toujou bi an, se toujou vè yon alimantasyon vivant e vejetalyèn. Se sa ki bi an. Fò nou fè l with a purpose. Li enpòtan. Oke? Men fò nou gen metòd. Sitou, sitou si anviwònman w pa p ede w. E se te yon challenge li te ye pou mwen veritableman. Oke? E jiskaprezan dayè, oke, wi, gen kèlke moun otou de mwen ki konn vèti de l'alimentation saine, men m pa gen moun otou de mwen ki ni vejetaryen, nan moun pwòch pwòch mwen ki ni vejetaryen, ni vegan. Wè, donk, e lè sa a, li pa fasil ditou. Donk, w ap redui, w ap redui, w ap redui, oke, e m redui vyann. Apre sa, lè m fin kite, lè kounye a la m fin kite vyann, kounye a la, mwen pran volay. Oke, ankò yon fwa, menm metòd la. Mwen redui, mwen redui, mwen redui, jiskaske kounye a la rete sèlman pwason ak fwi de mè. Mwen redui, mwen redui, mwen redui, jiskaske kounye a la mwen vin, kounye a la mwen vin yon vejetaryen. Oke, sa vle di ke m te kontinye konsome e pwodui letye, ze, avèk fwomaj, oke. Epi, aprè, kounye a la, lè m rive la kounye a la, m pa t, men lè m rive nan vejetaryen, m pa menm wè ki lè m rive. Paske m fè l tèlman pwogresivman, oke, ke m pa gen craving, m pa gen moman kote ke m santi bouch, tèl bagay grate m anvi manje tèl bagay, oke. M gen ta wè yon bagay m anvi manje, wi, sesi etan di, oke, men m pa gen craving ke m konn tande moun ap pale lè y ap fè refòm sa yo, oke. Donk, mwen menm, se redui, Mwen redwi, mwen redwi. Sa se yon gwo sekrè, mesye e dam. M pa fè anyen bris, oke? Epi, enben, lè m fin vejetaryen, kounye a m vin di, enben, m kapab petèt eseye vin vegan kounye a. Enben, kounye a la, m kòmanse retire lèt. E lè m te konn bwè lèt lan, alò, m ap di nou sa kanmenm, menm kan Martine di sa apeprè se yon mwendr mal, enben, lè m te kòmanse ap redwi, se pa sèlman redwi non, m redwi epi mwen chanje kalite an tou. Sa vle di ke menm lè m te konn ap manje steak, enben m te konn ap chwazi steak ki vini, ki soti lan bèf ki nouri dans les pâtures, se pa bèt, bèf ki kole youn sou lòt anndan yon bagay, oke. Lè m te manje poul lan, enben m pran poul ki nouri o gren, oke, e ki nouri o gren e ki lage libreman pou yo sikile. Poul sa yo, yo pa pran òmòn avèk antibyotik. Oke, lè m te konn pran pwason an, enben, m pran pwason ki wild caught, m pa pran pwason delvaj. Oke, epi ensi de swit. Donk, sa vle di ke tout pandan m ap chanje an kantite e an kalite. Trè enpòtan, mesye e dam. M chanje kantite, m chanje kalite. Epi, m ogmante tou konsomasyon de kridite m. Alò, si nou sonje 3 T sa yo, oke, kantite, mwen redwi kantite sa ke ki pou fè m vin la alimantasyon vejetaryèn, vejetalyèn e vivant, oke, mwen ogmante kalite sa m ap manje, sa vle di ke m konsome plis pwodwi byolojik, òganik, ki fèt san zangrè, epi, bon, m bliye lòt T a m te di talè a. Oke, donk, ki fè ke se konsa, ofiramezi, m prale, m prale, e kòm mwen di nou, se konsa m rete, epi m wè m vegan. Kòm mwen di nou, men, m te gen, men lè m te vin vegan nan, m te fè pi fò tan. M ta di pi fò tan m te fè nan vegan nan, m ta di ke m te yon, alò, yon moun ka pran jan w vle. Ou ka di m te yon fo vegan oubyen m te yon lib vegan. Vegan, oke? Paske m te fè yon bon tan pandan m te vegan nan, sitou akoz de, you know, jan m di w lan, m se yon moun ki gregè, m renmen moun, lè w ap manje, moun yo toujou bezwen konnen sa fè w manje tèl bagay, a monchè pran sa non. Donk, pa moman, m te konn konsome, tout pandan m te swadizan vegan nan, m te konn konsome o pasaj, on lè konsa, on ti gato, m te konn konsome pwason, wild caught, oke? Donk gen moun ki te toujou konn ap di, a monchè, ou pa vegan la, m di, a ekoute, m se yon moun ki lib nan panse mwen, m konn poukisa m ap fè sa m ap fè a, m pa, pwason, yo pa lan meni m. Si m jwenn li on lè, oubyen pandan m ap soti, m manje l. M se yon moun ki lib dabò. M se yon moun ki lib dabò. Donk, m pa pral anbarase m de okenn skripil, okenn anyen. Oke, m konn poukisa m ap fè sa m ap fè a, m konn kijan pou m fè l. Bon, vwala. Donk, vwala. Epi, yo ban m yon ti kout pye, m tonbe la. Alò, se pa yon kont m sot rakonte nou. E lakle, se rediksyon pwogresiv dan la kantite, ogmantasyon. Alò, ogmantasyon an li menm, li pa bezwen pwogresiv li menm. Ogmantasyon full speed, tout vitès nan la kalite. Donk vwala, mesye e dam, m te byen kontan okazyon an, Martine, mèsi. E mwen swete ke moun yo etidye pi atantivman altènativ sa a. Mèsi anpil, anpil, Polo. E nou sot tande Paul Jérémie. Si nou byen konprann, prensip lan se kòmanse avèk rediksyon. Ou redwi ki kantite sa w pral vle elimine an. Answit, aprè yon kantite de tan de rediksyon, ou pase a eliminasyon, e le fèt ke ou te pran tan w pou te fè li, donk ou vin kapab gon konsistans ki pi fasil. Donk jan Polo fè nou konprann, li fè nou konprann ke se yon liks, se yon richès ke yon moun kapab genyen si w chwazi, pa egzanp, pa manje vyann san malad. Paske trè souvan, se obligasyon ki fè yon moun oblije kite vyann e li pa toujou bon pou moral ou paske se pa sa ou te chwazi. Men lè ke ou gen tan w pou fè chwa w sou kantite tan w ap pran pou w kapab redwi l, pou w kapab kenbe lasante, se yon richès li ye, se yon avantaj. Yon lòt avantaj, I mean, pou m, yon ti rezime m ap fè de sa Polo te di an pou nou ka pran kesyon yo. Donk, li, Polo te kite vyann wouj dabò, answit li pase a volay, li kite volay, answit li kite pwason, answit li kite ze avèk lèt, ki se pwodui danimo. Donk, sa se jis plan an m ap mete an bullet point pou chak moun konnen, men ki jan s on bèl jan pou eseye fè l. E li trè similè avèk mwen menm, jan mwen menm mwen te atake kite vyann nan tou, e m te fè l sou yon tan ki te ase long. M pa gen tout tan Polo gen an, men m gen kèlke ane. Epi, gon avantaj ke nou gen anplis jodi an, ke pwobableman Polo pa t jwenn nan tan pa l lan, sè ke nou genyen d'autres konpayi k ap devlope des alternatives de viande. Pa egzanp, nou genyen Beyond Meat, nou genyen Impossible Meat, nou genyen diferan tip de, gen tout, chak biznis sa kounye a se li menm k ap monte kounye a, se li menm k ap monte, sètadi ke y ap fè de vyann, de pwodui, malerezman ki rafine, yo oblije rafine, li remanye, men ki kapab osi pwòp ke posib, jis pou ede moun nan fè tranzisyon an pi fasil e pi rapid. Sa vle di ke si yon moun ta chwazi pou li, ok, m santi m bezwen bacon nan toujou, m santi m bezwen burger a, m santi m bezwen sa toujou, enben li ka achte yon bagay ki prèske gen gou bacon a burger, men li p ap manje vyann ditou. Sa ki bon e ki enteresan nan kontribye a biznis sa yo de preferans, se ke pou biznis sa ka fèt, moun oblije plante. Ou oblije plante kounye a, ou oblije plante pou kapab fè pwodui sa yo. Sa se yon bòn nouvèl li ye, paske li favorize rebwazman, li favorize pwodiksyon de plant an jeneral. Donk, sa pou mwen se yon gwo avantaj li ye, e se yon bagay ki pèmèt yon tranzisyon pi fasil. Men si w mande m, m ap rete ke metòd Polo a pi bon, paske li ede w e li detache w de pwodui remanye, de processed food o maksimòm. Se sa k fè ke mwen kanmenm wè ke jan w te fè l la Polo pi bon, men se jis ke gen yon ti poul anplis ke yo ba nou avèk ranplasman sa yo ki vrèman pi fasil ke pou jwenn tout kote kounye a e ki pa oblije two chè non plis. Wi. Donk, paske epòk pa m vrèman se te sèlman tofu ki te genyen. Se pa t gen, se gen, gen seitan, gen yon pakèt vrèman altènativ ki, wi, eskize m. E gon pwen ke w te soulinye, Polo, ke m ta renmen reyitere, se ke gen kounye a la, yon bagay ki konn anpeche moun chanje oubyen pran desizyon, fè amelyorasyon, gen yon pwojeksyon de kilpabilite vrèman ki trè etandi, swa akoz de yon baz relijye, swa akoz de yon baz espirityèl, oubyen yon baz kiltirèl, oubyen yon baz politik. Gen anpil moun, w ap wè vrèman gen de moun, sitou ki vegan, ki renmen shame lòt moun, fè yo santi yo teribleman mal paske y ap manje vyann toujou. Donk sa, li pa pwodiktif, m panse. Li pa pwodiktif, li pa ede moun nan chanje. E m panse ke se yon bagay ke fò yon moun prezan avè l. Sitou lè w se yon moun ki pa manje vyann e w ap jwi de benefis lan, ou pa bezwen akile yon lòt ki manje vyann, jis respekte free will li kanmenm ke l genyen, e menm kan free will sa ta kontribye oubyen jenere de choz ki pa obligatwaman bon pou anviwònman nou an, men si Bondye bay free will, who are you to take it? You know? Donk, sur ce, n ap ouvri liy nan pou kesyon, silvouplè, Carmine. Gen yon lòt pwen, wi. Gen yon lòt pwen, m sispèk ke gen moun k ap poze kesyon kanmenm. Gen yon lòt pwen trè enpòtan, m pa t gentan pran, men m sispèk ke si otou de kesyon yo, moun yo pa soulve l, mwen menm m ap pran petèt yon 2 minit konsa pou mwen fè yon ti elabore sou li. Polo te mansyone 60 20 20, m bezwen konnen 60 lan se fwi, se 20 an se pwoteyin, lòt 20 èske se stach li ye? 60 20 20 an, alò, mwen menm m te fèk tonbe sou fòmil sa, se yon fòmil mwen te aprann lè mwen te ale nan yon seminè sou lijyèn natirèl an Frans. Alò, mwen di, mwen mache anpil, m te ale nan staj sa omwen 2 fwa ou 3 fwa a Nice, tou prè de Nice, ok, sou lijyèn natirèl. Koute, premye bagay ki te etone m nan fraz la, se lefèt ke m di, o, o, men 60 20, men kote pousantaj pou grès la? Epi se apre m te di sa talè a deja, se ke 60 pousan an, se li menm li genyen pratikman alimantasyon vejetalyèn ladan. Sa vle di ke se swa fwi w ap pran, ke se swa salad w ap manje, ke se swa yon legim, de legim ke w ap bouyi, ok, men pa bouyi, bouyi, jan mwen moun yo konn ap bouyi an, non, kòmsi bagay toufe, vwala, nou di bagay ki toufe. Ok? E paske la cuisson, kòm mwen di nou, se li menm ki fòm, se li menm ki fòm ke m aksepte kòm tretman, kòm processing, men yon cuisson ki twòp, twòp, oubyen ki repete, pa egzanp, moun k ap rechofe manje, yo lye yon pakèt maladi. A wi, yo lye yon pakèt, sitou lè se yon manje ki te gen grès. Rechofe an, m pa bezwen di n pou microwave. Donk se pwazon vyolan. Ok? Donk, ki fè ke 60 pousan se sa, se 60 pousan se tou sa ki gen rapò avèk. M gen la ba w yon ilistrasyon de, pa egzanp, sa m manje jodi an, epi w ap wè apeprè, byen ke jodi an, se te dènye jou pou te ranpli income tax, federal income tax, m pa t, m te vrèman, m pa t manje jan m abitye manje. Men, m pran pla salad mwen la toutalè a, lè m di toutalè a, vè 6 è edmi. Nòmalman, li pa rekòmande pou yon moun manje odela de lè sa a. A wè, donk ki fè ke li pa rekòmande, men gen anpil obligasyon ki konn fè ke moun oblije ap manje ta, oke. Donk, mwen manje maten an, e yon e manje rezen e avèk yon pwa. Oke. Apre sa, men kòm mwen di, jodi a pa t yon jounen tipik. Alò, o, avan sa, mwen, li tèlman pa tipik, mwen bouyi viv mwen yo avan. Sa vle di ke manyòk avèk yanm, oke, gen de lòt jou se patat, gen de lòt jou se malanga. Alò, mwen sèvi avèk viv anpil pou m kapab evite diri avèk sereyal. Ou wè? Alò, sa se yon jan tou, wi. Pa bliye ke mwen menm avèk konsepsyon m nan, m renmen endepandan le plis ke posib. Viv, viv rann ou endepandan. Ou pa bezwen monte chodyè, gwo chodyè, ou mete bagay la, li bouyi. Oke? E, then, donk, kòm mwen di w m manje viv, e m pa konnen, m pa konnen, jodi a m pa t manje, o wi, epi m manje nwa. Alò, wè, donk, nwa avèk rezen an, tout se bagay ki, e nwa kri, nwa kri san sèl. Ok? E, ya, nwa kri, e, men, w ap wè, wè, mwen menm, m sonje m te gen prejije kont bagay sa yo. Mwen menm, kounye a, m wè bagay la tèlman gou nan bouch mwen, lè m ap manje nwa a, san griye, kuit, ke se swa nwa, amann, walnut, kri, se kri, kri. Se sa, 60 pousan an, fò gon maksimòm de bagay ladan Marie-Rose ki kri. Ok? E ke se swa, kèlkeswa fòm w ap pran l lan. Pa egzanp, on fig. Ok? On fig, enben, l ap antre nan 60 pousan an. Ok? E fwi, l ap antre nan 60 pousan an. Ok? E fwi oléagineux. Ok? Nuts. Ok? Li antre nan 60 pousan paske tout kri. Ok? Alò, men fwi oléagineux li menm, lè w pran nuts yo, li menm li nan mitan, li a cheval. Non sèlman l kri, men li ba ou pwoteyin avèk starches, avèk, you know, anfen, yeah, starches, e pwodui farineux. Ok? Then li menm, li vrèman, nuts yo, to a certain extent, lè yo kri, yo prèske yon aliman konplè. Prèske yon alimantasyon konplè. Menm jan avèk legumes, avèk beans. Ok? Then, vwala. E m pa konn si m reponn kesyon Marie-Rose. 60 pousan se sa l ye. Se pratikman, si w vle bouyi yon ti legim, you know, bouyi fèy, li ka antre nan 60 nan tou. Men pa fè kwison twò pwolonje. E, konprann, pa fè kwison twò pwolonje. Ok. Pa egzanp, sa ka nan 60 nan tou, paske se yon bagay m renmen manje, Si pa egzanp ou pran, alò, li pap ladan nèt, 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 non, men li ok. Pa egzanp, si ou pran yon kasav avèk yon manba, men se pa yon manba. Men, alò, men fò manba a, pa egzanp, m renmen beurre d'amande, m renmen almond butter, ok? Men ki raw, raw almond butter. Alò, n ap wè an jeneral, pwodui sa yo yon ti jan pi chè. Men mezanmi, dites-vous bien, dites-vous bien, lè n ap plede di bagay òganik chè, bagay natirèl chè, sonje ke nou pa reflechi konsa lè pou nou achte bèl rad met sou nou. Lè n ap mete bagay sou kò nou, n ap chèche mete bagay ki de meyè kalite an, bagay ki pi bon an. M kwè li ta bon pou n devlope menm reflèks la tou lè n ap mete, pou sa n ap mete anndan nou tou. Ok, vwala. Wi, bonswa, Polo. Wi, alo. Wi, bonswa. E m te bezwen di w yon gran mèsi pou prezantasyon sa epi pou pataje eksperyans pèsonèl sa avèk nou. E mwen te gen yon kesyon, men sa ap mande ke w ta retounen vrèman dans le passé, lè w te fèk kòmanse pwosesis detachman de vyann nan. Èske w te ka pataje avè nou e kijan lespri w avèk kò w te reyaji lè w te fèk inisye pwosesis de detachman a vyann sa a? Paske nou konnen ke lè yon moun te fè tout vi l manje yon jan, lè w ap detache, kò a gon jan l reyaji. E lespri w tou gon jan l reyaji. Lespri a pwobableman vle fòse w retounen nan ansyèn abitid la. Donk, m pa konnen èske w kapab retounen, fè yon sòt de retour en arrière pou w share avèk nou feeling nan. Ki struggle ou te genyen nan premye jou, premye semèn ou t ap fè detachman sa a? An tèm fizik epi an tèm mantal. Monchè, kesyon sa se kesyon ki pi fasil, li pral ban m opòtinite tou pou mwen entwodui sa m pa t gentan entwodui nan pale m nan. Sa ki bon, Martine di sa deja la, se sa k bon nan yon demach pwogresiv. Koute, Mwen menm, kesyon w poze a la se yon bèl kesyon, men mwen menm, m pa t janm gen, m pa sonje non, m te janm genyen struggle, ni kòmsi kòm, paske, koute, m pa kite vyann, mwen kite, kòm mwen di w, si yon semèn, m te konn manje chak jou, kounye a m manje chak 2 jou. Donk, se kòmsi m twonpe kò m. E se sa ke kesyon w lan bon wi. Paske tout bagay fò gen estrateji. Ok, mwen twonpe kò m, donk kò m pa gen tan wè. Kò m, se nèk yon lè k mete m wè ke m vejetaryen. Epi se yon lè m rete tou m wè m vegan. Se pa pou di w ke, donk pa t gen twòp struggle. Ceci étant dit, pou m entwodui pati m pa t gen tan entwodui toutalè a, fòk tout bagay li mande yon savoir-faire, jan w poze kesyon efektivman, lè w fè tout vi w, kò w vin gen yon seri de akoutimans. Ok? Youn nan prensipal concern, preyokipasyon, sa k bay moun pwoblèm lè pou yo vin vejetaryen oubyen vegan, se sa yo rele les carences. Ou genyen 3 prensipo bagay, eleman ke efektivman yon alimantasyon vejetaryèn oubyen vejetalyèn ki pa byen balanse, ou gen dwa vin genyen vrèman les effets de carence. Prensipal de bagay lan se vitamin B12. Answit, ou gen kalsyòm. Answit, bon, vitamin D li menm, m pa fin si, paske vitamin D an, li gen dwa, li gen fasil paske konpanse l. Pa egzanp, si w pran ase solèy pandan jounen, si w bagay, ou ka konpanse l. Men, yo mete l ladan tou. Se 3 prensipal bagay sa yo. Se, m pran 3, sa yo rele oligo-eleman, ti bagay vitamin, ok, men konn gen karans an pwoteyin tou. Ok? Donk, enben, pa bliye ankò yon fwa, metòd pwogresiv mwen an fè ke, eksepte lè mwen vin fully vegan, kounye an la, m te konn pran yon sipleman ke yo rele Perfect Food. Bon, m pa menm konnen si yo vann li toujou, se nan Whole Foods m te konn achte li. Ok? Paske m tèlman te pridan, e se yon moun pridan vrèman, e sitou lè yo fè bagay la pou kont ou. Ok? M konnen ke yo di moun ki ap vin, ki vejetaryen e ki vejetalyen, konn gen tandans fè yon seri de karans nan sa m te di talè yo. Enben, lè kounye a la mwen vin fully vegan, enben, pa mezi de prekosyon, m pran sipleman sa a. Men, sipleman sa a, tout eleman sa yo ki te siseptib, kote ke moun ki vejetaryen avèk vejetalyen te kapab fè karans ladan yo, yo tout te pwovni de sous vejetal, se pa t de pwodui, se pa t de bagay ki te sentetize. Pa egzanp, kalsyòm nan pa t sentetize, B12 lan pa t sentetize. Tout se de, yo ekstrè yo de vejetal. Se pa t sentetize nan laboratwa, yo pa t sentetize nan laboratwa. Alò, se toujou nan laboratwa yo fè yo, men se pa, se de bagay ki ekstrè de sous yo, se de sous vejetal. Enben, ou konn sa k pase? Menm jan w wè mwen te kite vyann, apre sa m kite volay, apre sa m kite fruits de mer, enben se menm jan m fè pou sa tou wi. Paske m sispèk kèlkepa, paske, alò mwen menm mwen te gen yon benefis tou, kòm mwen di w, m te gen de konesans medikal, m te gen de konesans an nitrisyon, ok. Mwen te konnen ke there is more hype than reality avèk afè de karans sa a. Ok? Men, pa pridans, m pran bagay la. Enben, ou konn sa m fè? Menm jan m fè pou lòt, pou vyann, mwen, dòz yo di pou pran an, odebi m gen dwa petèt te fè on mwa konsa. M pran l jan yo di a. Aprè sa, ou konn sa m fè? M kòmanse skip. Yo te di m pran l chak jou, m pran l chak 2 jou. Aprè sa, m pran l chak 3 jou. Epi, jan m te di talè a, m ap swiv kò m, m ap swiv kò m, m toujou fè check-up mwen, you fè blood work mwen, pou m wè ke, enben, ou konn sa ki rive? Enben, at some point, m vin pa pran bagay la ditou. M vin pa pran sipleman ditou. M fè yon bon tan, m pa janm pran, m pa pran okenn sipleman. Men, byen si, fò mwen di w, mwen make sure ke mwen enkòpore nan manje m kantite aliman ki yo menm repite pou genyen yon kantite de engredyan ke yo di ke moun ki vejetaryen avèk vegan lan kapab rate pi souvan, apa nan de B12. Pou B12 lan, gon bagay yo rele w Brewers yeast, ok, ke yon moun kapab pran ki konpanse lajman tout vitamin B12 ou kapab jwenn nan vyann avèk nan lòt pwodui animo. Ok. Lòt sa w kapab fè tou, ou gen dwa fò li bon pou mete, pou konsome an bon ti kantite, yon chanpinyon yo rele shiitake avèk, m pa fin si si kalalou ladan tou, men m konnen shiitake lan, se youn, paske vitamin B12, efektivman, pou rezon pou lòt, ou li pa vrèman an kantite, dèfwa sifizan dans le lait végétal. Ok? Men de pwodui sa yo, de afè. Alò, youn, gen youn ladan yo se yon pwodui, lòt la se natirèl, chanpinyon ki yo rele shiitake lan, ok? Non, se shiitake yo rele l? M pa konn si m byen pwononse l. Ok. E, oubyen shiitake. M pa si, m pa se sa. Shiitake. Bon, shiitake, m kwè li pi byen pwononse. Bon, antouka, ok. Epi, kòm mwen di, chanpinyon sa a, ok, avèk Brewers yeast, yo konpanse lajman pou mwen. Kounye a, kòm mwen di, altènativ lan tou, se ke si yon moun, pa egzanp, ou pa vle gen sousi ditou, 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 nan afè de karans. Resaman la, mwen kòmanse, paske lè m te al fè blood test mwen, yo wè ke mwen te lan, mwen te borderline nan vitamin B12 mwen. M te lejèman anba sa yo di ki ta nòmal la. Mwen menm m pa temerè, m pa yon doktrinè, yon moun k ap fè bagay la. M ale pran yon multivitamin, kòm mwen di nou, ke m gade byen, m etidye byen, tout sous, tout eleman yo, oligo-eleman yo, vitamin, epi tout vini de sous vejetal. Sa se si yon moun pa vle gen bagay. M konn kijan pou m ta you know, rebalanse bagay la, wi. Kòman di w, m t ap nèk mete plis Brewers yeast avèk chanpinyon. Men chanpinyon li menm, ankò yon fwa, se yon bagay pou al kuit. Alò, kòm mwen di, bagay sa vin fè m vin parese tou, wi. Kòmsi mwen pa pa de bouyi. Lè bagay la mande twòp, twòp bagay, kòmsi, a, men, byen si, si yon moun fè l pou mwen, m byen kontan. Ok? Men m pa fò, wè, m pa fò lan fè manje. Then, wi, donk sa trè enpòtan. Fò nou pridan. Fò nou pridan nan afè de karans sa, paske karans vitamin B12 lan, li vrèman kapab detrimantal pou kò moun. Ok? Then, li bon, si toutfwa ou pa genyen, ou pa gen tan, oubyen ou pa dispoze manje chanpinyon, oubyen pran Brewers yeast lan, Brewers yeast lan se yon bagay ou nèk sprinkle sou manje ou, ok? Ou gen dwa pran multivitamin, men make sure ke tout engredyan yo, tout eleman yo, vitamin yo, yo ekstrè de sous vejetal dirèk. Voilà. Excuse-moi, wi. Mwen genyen yon multivitamin ke mwen renmen preskri, paske mwen gen plizyè moun ki vegan, ki toujou bezwen yon sous de vitamin B12, jisteman. E m te di m ta pral ba w non, m te bliye dènye fwa, Apollo, se Floradix. Bon, se pa tèlman reklam ke m ap fè pou li, paske m p ap travay pou yo, men li tèlman enteresan ke m toujou renmen preskri Floradix. Ou ka jwenn li nan Whole Foods, ou ka jwenn li online. Donk, li gen non sèlman vitamin B an jeneral, li gen B12 yo, tout lis B yo, li gen fè, e yo tout ekstrè de sous vejetal. Epi, li te gen yon lòt, te gen yon lòt pwodui ke m te, nou gen Alexandra Jean Baptiste ki te vin prezante li, se Juice Plus. Sa se yon lòt pwodui ke mwen panse ki trè nitritif tou e ki totalman vegan, ke yon moun kapab gade ladan. Men gen plizyè bon pwodui deyò a, donk li nesesè pou moun aprann a li, ou konprann, pou li, pa di ou pa konnen kisa ki. Wi, mezanmi, bagay li sa, Martine, eskize m, m oblije fè yon ti kanpe sou li, paske tout tan m di moun yo sa. Tout tan yon bagay genyen plis engredyan, enben, mwens li bon. Sa se yon pwodui, nou mèt kwè m. Alò, kounye a, ankò yon fwa, fò nou gen nyans. Pa egzanp, dèfwa, mwen konn mete pen, lè m pa ka jwenn ti kasav ke m konnen ki bon, m konn manje pen. Men pen m manje yo, se pen tèt chaje. Kòmsi w ap wè pen an gen kat engredyan ladan. Si l gen yon pakèt engredyan, enben se yon pen ke yo anrichi avèk anpil lòt. Kòmsi li gen anpil, pa egzanp, gen yon bagay, gen yon pen m manje ki rele The Big 16. Men, li menm li gen yon pakèt bagay, engredyan, men se yon pakèt engredyan natirèl. Se pa bagay ki gen non chimik. Depi w pa ka pwononse non bagay la, ou mèt si ke li pa bon pou ou. Wè, depi bagay la gen yon tòf at, tèl bagay at. Donk, sa enpòtan, Martine, fòk moun yo reziyen yo pou yo aprann li bagay ke y ap achte. Mwen menm, bagay m ap pran an, li rele Mega Food One Daily Support Optimal Health and Wellbeing. Ok, men jan Martine di an, gen anpil bon pwodui, ok, e deyò a ki ranpli menm fonksyon. Wè, e pwobableman, at some point, lè mwen kòmanse pi alèz nan Brewers Yeast mwen an, avèk chèche yon fason petèt m ka oblije reziyen m aprann fè kèk ti manje pou m fè ti chanpinyon mwen, ok, m gen dwa siman sa a, m pral kite l, depi, m ap pran l depi 3 mwa, depi mwa dènye an, m kòmanse ap skip, m pa, yo di pou pran one a day, m pa pran l chak jou. Ok, pwochen check-up mwen la se an desanm, dènye check-up mwen an la li te an jen. Ok? M pa al wè egzakteman kijan bagay mwen ye. Donk, si m konprann byen, jan w te fè, metòd ou te anplwaye a, estrateji ou te anplwaye a, se yon detachman entèmitan. Menm jan kounye a la y ap pale de intermittent fasting, kote w ap fè yon dyèt entèmitan pou ka twonpe kò a. Twonpe kò a. Pou ou twonpe kò a, pou pa fè konprann ke. Fò l pa gentan wè l. Fò l pa gentan wè se yon chanjman w ap fè, ou fè bagay la, ou lage l dousman. E yon bagay ke m twouve ke nou ka fè yon relasyon avè l, menm nan egzèsis fizik, yo rele sa entèval. Ou fè de egzèsis a entèval regilye, li gen plis avantaj ke si w kouri ap fè egzèsis chak jou, chak jou, chak jou. Donk finalman, jan m konprann bagay la, I mean, based on jan w te eksplike l la, se ke yon moun ki vrèman enterese kòmanse avèk pwosesis detachman avèk vyann nan, fò pa kouri bouyi vide, pito fè l yon fason, yon lè konsa, sa vle di pwogresivman. Yon lè w fè l, yon lè w kite sa, jiskaske kò a finalman dakò avèk sa k ap pase. Kò a dakò, wè. Wè, m renmen sa, wi. Jiskaske kò a dakò. Efektivman, e sonje m di w, kò a p ap menm gentan rekonèt li menm. Oke? Fòk nou manje plis òganik. Fò nou manje mwens pwodui rafine. Fò nou, bon la li menm ka di nou kareman elimine se pwodui blan yo. Pen blan, diri blan, sik blan. Fòk nou pran apwòch lan jeneral. Si w ap elimine sik, pa elimine sik. Ou gen dwa kounye an la, kòmanse ajoute, enkòpore myèl lan meni w. Enben, si chak jou ou te konn sikre bagay ou avèk sik, enben, on jou sikre l avèk melas, on jou sikre l avèk myèl. Anvan menm ke w lan myèl, enben, pran sik bren, pran brown sugar. Oke, tout bagay la se mezi, mezi, ritm, mezi, ritm. Ok. Mèsi anpil tout moun ki te entèveni, tout moun ki te poze kesyon, tout moun ki te patisipe, patikilyèman Polo, nou di w yon gwo, gwo mèsi pou entèvansyon avèk tan ou akòde nou jodi a, pou pataj ou. N ap fèmen jodi a. Mèsi. N ap fèmen jodi a epi n ap kontinye ankouraje kominote ayisyèn nan pran swen tèt li fizikman, emosyonèlman, entelektyèlman, epi nou menm tou n ap kore, nou kore youn lòt pou nou kapab avanse pou pi devan. Mwen swete nou tout pase yon trè bòn nwit aswè a, nan gras Bondye. Mèsi Martine, mèsi a tous les participants.